Nan jou sa yo, sa nou plis wè sou rezo sosyo yo, se anpil jèn ayisyen k ap plenyen, sitou sou Facebook la, gwoup Haitian no Brasil, gwoup ki gen ayisyen o Brezil ladan yo, ok. Nou anpil jèn ayisyen e moun ki aje osi ap plenyen di ke Brezil pa bay opòtinite, Brezil pa bay anyen, Brezil sesi, Brezil sela, e anpil lòt bagay ankò. Men sa nou panse si pandan ke n ap plenyen konsa, e mwen menm Sheila Antoine BR, jodi a m ta vin prezante nou 900 kou gratis. M panse ke sa t ap diminye nan plenyen, pa vre? Paske pou yon moun touche yon bon salè, fòk li kapab itilize sa. E pou itilize sa, fòk ou etidye, ok? Mwen kwè kou sa yo, 900 kou sa yo, e t ap ede nou anpil. E se kou gratis yo ye, w ap gen aksè avèk sètifika nan kou sa. M pral montre nou avèk anpil detay nan videyo sa kòman nou kapab fè pou nou gen aksè avèk kou sa yo, ok? Si ke videyo sa enterese w, gade l jiska lafen. Bonjou oubyen bonswa, m espere ke nou tout anfòm. Se zanmi pa nou Sheila Antoine nan WRI. Jodi a m pote yon sipè videyo pou nou, ok? Jodi a mwen pote 900 kou gratis pou ou, ok? Pou menm jèn ki ta renmen aprann nan kèk pwofesyon, ok? 900 kou gratis sa yo pral ede w anpil. Men avan tou, sou kanal sa, sa w plis jwenn nan se videyo kote m pale de edikasyon, opòtinite ki gen pa bò isi, e lòt bagay ki vrèman enteresan pou menm jèn osi. Toutfwa, videyo sa yo se videyo ki enterese w, ou ka toujou abòne avèk kanal sa, klike sou ekriti wouj la, ok? Kite yon like nan videyo sa, si ke w renmen travay m ap fè a, jès pou m kab kontinye fè travay la, paske li mande anpil sakrifis, li pa fasil ditou, ditou. Ok, pou ke nou gen aksè avèk 900 kou gratis sa yo, kisa n ap fè? M pral montre nou nan ekran telefòn mwen an kòman ke nou kab fè pou ke nou gen aksè avèk 900 kou gratis sa yo. Li vrèman fasil, li vrèman senp pou ke nou gen aksè avèk yo. Pou ke nou kab gen aksè avèk 900 kou gratis sa yo, jan ke m sot di nou an, li vrèman senp, ok? N ap sèlman klike nan link m ap kite nan deskripsyon videyo sa. M ap kite l nan premye kòmantè a osi. Sèlman klike sou li. Imedyatman nou klike sou li, l ap voye nou sou paj sa n ap gade a, ok? N ap wè la gen plizyè kou gratis, ok? N ap wè Auxiliar Administrativo Avançado, ok? Informática e dòt anplis. Men pou ke nou kapab gen aksè avèk aulas yo, ok, nou pral fè? Nou pral ale nan Matriculice, ok? Epi ti an ble a. Nou pral ale nan Informática pito. M ap fèmen anons la, ok, m prale nan Informática, y ap mande pou Logacy, ok. Si ke ou potko antre sou li deja, kòm mwen m te gentan antre sou li, mwen gen kòd mwen, ou kapab kreye, ok, ou kapab kreye yon cadastro, oubyen osi ou kapab antre avèk kont Google ou, ok. M pral antre avèk kont Google mwen. Ok, m ap antre avèk Sheila Antoine WR. Ok, sa se kou a. Ok, sa se, n ap wè gen pòtugez, sa se kou m te gentan pran deja. E n ap wè auxiliar administrativo avançado. Sa se yon lòt kou m ap aprann nan moman la osi, ok. Ou menm osi fè menm jan avèk mwen, aprann kou sa yo. Si pou m ale nan auxiliar administrativo a, ok, kou m ap swiv deja, imedyatman ou fin gen aksè avèk kou a, w ap paj sa la, w ap montre m nan kou m te gentan pran deja ki se auxiliar administrativo a, ok. M pral montre nou kòman ke sa fonksyone. M ap klike sou auxiliar administrativo a. Ok, sa n ap gade la se aulas yo, ok. N ap wè tout sa m gentan swiv yo la, mwen gentan swiv 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok. Mwen gentan swiv 6 ladan yo, mwen gentan swiv 6 ladan yo, ok. E n ap wè premye yo ki se material pou ke nou kapab telechaje, ke nou kapab telechaje sou telefòn nou an, pou nou kapab li lè ke nou gen tan. Li vrèman senp, ok, li vrèman senp jan ke m montre nou an, kòman ke nou kapab fè l. Sètifika, lè pou pran sètifika w ap bezwen peye yon ti kras kòb, ok. Kòb pou pran sètifika l pa anpil, ok, se yon ti kras kòb. Yo ale gratis, yo ka ba w sètifika gratis osi. Men w ap bezwen peye yon sèl, yon ti kras kòb pou kapab gen aksè avèk sètifika. Lè w fin swiv kou sa yo, kou sa yo se kou depi w fin antre sou site a, ok, ou gentan matrikula nan kou a, ou p ap bezwen gen yon lè chak la chak jou pou 7 è kou a, non. Ou kapab swiv li lè ke ou vle, ok. Sa pral depan de ou pou ke w kapab pran sètifika w la. Si ke w swiv kou a rapid, nan 2, 3 semèn ou ka gentan genyen l, ok. Si w gen tan w ap travay, ou ka swiv li plizyè fwa nan jounen an, ou ka swiv aulas online yo, ok. Ou ka toujou swiv paske yo pa ao vivo, se gravado, ok. Lè ke nou fin swiv li, pou ke nou gen aksè avèk sètifika, n ap prale nan demand, n ap fè demand sètifika. Men m kwè nan videyo sa, m p ap kapab montre nou paske videyo a ap twò long si m al montre nou kòman pou n fè pou ke nou kapab genyen aksè avèk sètifika yo. M ap ka montre nou, m ap fè yon videyo espesifik pou m ka montre nou kòman ke nou kapab gen aksè avèk sètifika yo. Ok, jan ke m montre nou an, ok, nou wè kou yo osi, e nou wè kòman ke nou kapab gen aksè avèk 900 kou sa. Sèlman m ap ankouraje nou aprann 2, 3, 4, 5 ladan yo, ok. Full CV nou avèk kou, e kou sa yo nenpòt kote ou kapab travay avèk yo depi ke se Brezil ou ye. Ok, se tou sa mwen te pote pou nou jounen jodi a. M espere ke videyo sa li te ede nou anpil anpil. Mwen kwè anpil nan nou k ap kouri dèyè opòtinite, mwen kwè ke nou pral aprann plizyè nan kou sa yo, e mwen sèten ke kou sa yo ap ede nou anpil anpil. Pa bliye pataje videyo avèk yon zanmi, si ke ou te renmen l, ok, fè yon zanmi w jwenn li, yon fanmi w jwenn li, l ap vrèman enpòtan, l ap ede l osi. E m ap sèlman di nou tchaw tchaw, até próximo vídeo. Mwen renmen nou anpil. Tchaw.